fanm e pou AAA o nivo depatman Nòdès la. E jan nou konn wè, yo toujou di fanm pa patisipe nan politik. Enben, AAA se youn nan òganizasyon ki kwè nan patisipasyon fanm, entegrasyon fanm. E mwen menm se Mèt Jésus Lablanche, yon avokat feminis militant ke m ye. E m vle pale pa rapò a desizyon ke Abinader pran pou l kapab fèmen fwontyè li ansanm avèk Ayiti. Yo di AAA, kisa l vle di? Ayiti an aksyon. Lè l fèmen pòtay la, anpil fwa Dominiken toujou konprann pou yo blaze Ayisyen, rabese Ayisyen, e ke yo bliye si Ayiti patisipe nan devlòpman ekonomik peyi yo. Lè n konsidere nan travay nan finka ki gen bannann, ki gen fig, nan elvaj yo, bèf, nan tire bèf yo, tout travay ki gen pou fè se Ayisyen, travay nan konstriksyon yo se Ayisyen, tout travay sal yo se Ayisyen. Koupe kann, depi dig tantan, Ayisyen ap koupe kann lòt bò a, Dominiken pa fè travay sa yo. Ebyen, lè yo vin pran desizyon sa yo a, epi pwodiksyon ke y ap fè lakay yo, yo fè tri. Tout sa yo ki de bon kalite, se yo menm ke yo voye vè letranje. Tout dechè, tout rejè yo, se yo menm yo voye ban nou. E w ap wè, te gen yon tan nan ti salami piti a, ou te jwenn kolifòm fekal. Ou konprann ki gen abaz de matyè, matyè fekal ladan li. E w ap wè lè Dominiken vin vann pwodui yo. Li pa vann li, li jete yo tout nan mache a. Sètadi se la pou gouvènman lakay nou poze tèt nou yon kesyon, jan ke y ap pwodui yo, pou yo konnen ki enpak, ki efè sa ka fè sou sante nou. Jodi a, li deside fèmen pòt li. Men m ap voye yon mesaj bay politisyen lakay nou. Jodi a, n ap wè menm lè nou wè popilasyon an, nou konnen nou gen ogou feray, nou gen enèji yo ansanm avèk yo, se la li jiskaprezan k ap fè nou reziste, ki fè nou kanpe. Men sa n ap gade nan do nou an, ansanm avèk de militè dominiken byen ame la, e m pa kache di nou, toutan nou te konn ap di bagay yon moman n ap bat dominiken, sa yo ban nou, egzibisyon ke yo ban nou yè avèk de elikoptè yo nan tout raje a la, yon moman yo ka anvayi. Kounye a n ap mande politisyen nou ki travay yo te fè nan palman an, ki travay moun yo ki pase, ansyen dirijan nou yo, èske yo pa kriye lè y ap wè imaj sa a? Nou menm, se n ap fè rezistans. Ou wè yo limen dife ogou feray, se sa ak enèji, avèk espri ansestraux yo k ap kenbe nou jiskaprezan. Men, nou menm lajenès peyi m, Bwa Kayiman te fèt, yo di men kòman nou te goumen lè sa nou pa t gen zam, se avèk enèji. Men nan lè ki lè kounye a nou bezwen cha nan peyi a, nou bezwen avyon de gè nan peyi a, nou bezwen elikoptè pou nou te kapab satisfè. Se pou menm lè yo te fè deplwaman yo la, se pou nou te kanpe. FADH, m pa t di ke li menm te bon, m pa t bat bwavo pou li, men pa te genyen nesesite pou yo te kapab kraze yon lame konsa, se ranfòse li, ranfòse li. Enben jodi a, nou menm nou toujou konsidere, avèk fòs nou gen, enèji ke nou gen, nou gen KPK la, kannal p ap kanpe. E Dominiken, si se pisin nou t ap fè ak dlo a, yo pa t ap ban nou pwoblèm sa. Men lè yo konnen ke se manje nou pral fè, menm sa y ap vann nou, nou pral pwodui yo, se sa k ba yo tout tèt cho sa. Fwontyè a fèmen, nou menm nou pa sou fwontyè a yo. N ap wè pou la premye fwa. Mwen menm se fanm Wanament. Anpil fwa lè yo fèmen fwontyè a, nou ale n ay plenyen. Pa gen plenyen pa bò isit ankò. Tout moun nan menm ton, n ap danse sou menm dans e tout moun mobilize o nivo peyi a, o nivo entènasyonal pou pote solidarite sa. Solidarite sa nou bezwen l. E tout gang yo, tout bandi yo k ap gade kisa moun Wanament ap fè, m ap mande yo pran konsyans. Si pa gen lòt solisyon pou yo kapab dezame yo, se frè yo, se sè yo. Nan moman sa se solidarite. Gen moun ki bezwen soti lòt kote pou vin pote solidarite, pou vin fè don pa bò isit, yo bloke, yo pa ka pase Kwadèboukè, yo pa ka pase Mòn Kabrit. Enben n ap mande yo pran konsyans, pran konsyans, pran konsyans, se sa n ap mande yo. Paske solidarite sa nou fè la, nou bezwen pou pò Fòlibète a louvri, nou bezwen pou pò nan Grann Sid la louvri. Nou menm se manm caricom, nou bezwen pou nou fè echanj avèk yo. Nou gen Jamayik, nou gen Kiba, nou gen lòt kote nou ka fè echanj komèsyal e imedyatman vwazen an wè sa, li wè lòt kote, nou menm n ap rasire nou, n ap remanbre nou, lè y ap trete nou lòt bò a, y ap konnen kòman pou yo trete nou. Yon lòt bagay ankò, yo tèlman trete nou mal, yo pa menm bay Ayisyen posiblite pou vin lakay yo. Yo fèmen baryè yo, yo louvri baryè a midi, 1 è pou Ayisyen pase, 4 è, 5 è, epi yo pran desizyon nan sendika yo pou yo pa vote Ayisyen. M bezwen konnen si sa k pi. Men, PM nan, m ap mande, se pou l voye yon mesaj bay Nasyonzini, nenpòt sa k rive yon Ayisyen lòt bò a, depi l pa pran de mezi pou l pwoteje Ayisyen an, se sou kontè. Se li menm li pa ka rete pou l pa pale. Nou pa nan gouvènman bèbè, nou pa nan dirijan bèbè. Se pa pou sa nou genyen ansèt nou yo te goumen. Se pou Desalin kote l ye a, se pou lespri l vin reviv pami nou, se pou l kontan. Men nou pa nan dirijan bèbè, nan dirijan se lè pèp la fin pase, w ap voye yon nòt. Se pou yo mete granmoun sou yo, pou yo kapab fè dwa pèp ayisyen respekte. Jounen jodi a la, nou wè atis gen dlo lan bouch, politisyen gen dlo lan bouch, yo pè pou yo pa pimpe yo tounen la, oudimwens pou yo pa mete yo nan lis. Men nou wè ou menm antanke fanm vanyan, ou gen kouraj, ou gen ase de kouraj menm pou kanpe, pou pale. Èske aprè sa ou pa gen yon ti krentif tou piti pou prezidan dominiken an pa ta mete non w lan lis kòm moun ki pa ka rantre Repiblik Dominikèn? Bon, kesyon sa a, bon, m pa konn si m ka reponn li an espanyòl tou, m ap ban nou yon ti kout bay, paske m gen mesaj m bezwen voye tou. En el día de hoy, el pueblo haitiano está de pie. Eso hace casi más de 22 días. El mensaje muy claro quiero mandar al presidente Abinader Corona es que tenemos nuestro derecho para usar el agua del río Masacre, la cuenca que nace desde la montaña El Pico Gallo. Sí tenemos derecho, porque es un río transnacional. Tenemos el derecho como internacional que nos da la garantía para usar desde el tratado también de 1929 en su artículo 10, donde se puede usar las aguas sin más gastarla para riegar la tierra para la producción. Pero los periodistas de la República Dominicana maneja eso muy mal. Se dicen que estamos debiendo el río Masacre. Eso es un canalito, señores y señores, es un canalito, pero ellos no tratan de decir eso para hacer, para averiguar, para hacer una visita, para ver que eso no se trata de un desvío de un río. Y según el 20 de febrero 2021, entre ambos presidentes, hablando de Abinader, el presidente Jovenel Moïse, eso hicieron un acuerdo para el uso, el manejo, donde se está aceptado para decir, sí, claro, se pueden usar eso para riegar. Y eso, no vamos a variar en eso, señores y señoras. No se trata para hacer una piscina, sino regar la tierra para aumentar la producción nacional, para dejarnos de ir al mercado nacional para comprar los productos que se pueden considerar como si fueran las basuras. Yo, como militante, como persona, como abogada, nunca voy a tener miedo de nada, porque nuestros antepasados habían luchado mucho para que este país sea soberano. Y vamos a seguir siendo soberano, y esto hasta la victoria siempre vamos a seguir peleando, luchando. Sí, claro que sí, no se pueden venir. El masacre 1937 está muy cerca, muy cerquita. 2 de octubre para 6, 8 de octubre se van a conmemorar eso. Pero si ellos vienen para atacar aquí, eso va a tratar de un masacre que va a hacer, porque no tenemos el ejército para enfrentar a este ejército que viene aquí como si fuera para hacer la guerra como nosotros. Pou m ka byen di w, mwen menm se yon militant, mwen menm se yon avokat k ap milite, ni pou fanm ni pou gason, tout moun konnen yo rele m avoka fanm yo, men avan tou, mwen menm se yon defansèz dwa moun, mwen pa pè nan anyen, kit yo te mete non m nan mil lis, sa pa regade m, sa pa fè m anyen, la se yon kesyon de defann peyi, n ap wè mwen menm, tout moun gen dwa ap sere pou yo pa mete non yo nan lis ankò, m pa janm pa la, chak jou m la mwen menm, chak jou, chak jou m la, mwen pa pè anyen, mwen p ap janm pè, m konnen kanmenm, nan yon ti tan ankò, nan 6 mwa, paske nou gen gonbo ki bon nan 30 jou, nou gen mayi 41 jou, nou gen yon diri ki bon nan 90 jou, si nou kontinye mete tèt nou ansanm konsa, nan yon ti tan ankò, nan 6 mwa, n ap di vwazen an, yayan, nou menm sa p ap janm menm choke nou lè sa n ap gen manje lakay pou nou kapab manje. Está bien, gracias. Tu nombre, tu nombre.